Men boul ki pral kraze bank aswè a fanatik mwen yo. Bonswa, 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 kòman nou ye, kòman nou ye fanatik yo? E m espere ke nou anfòm, nou tout byen. Nan non Granmèt la, li menm ki genyen tout pouvwa. Jodi a, li se 24 out 2025, nou branche pou tiraj swa. Aswè a la, nou pral gade kisa nou ka pran nan bòlèt la, e fanatik yo. Avèk anpil jwa, anpil e kè kontan, m ap ba nou videyo aswè a la fanatik yo. Poukisa? Aswè a la, e maten an nou te arive fè koze, nou te kraze bank nan e New York e Florida. Nou te fè 2 lo nan Florida, kote nou te frape 50 pa 75, epi nan New York nou te frape 0 5 ankò fanatik yo. Sa fè m plezi anpil e m te kontan anpil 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 dèske tout fanatik mwen te fè kòb nan bòlèt la e maten an fanatik yo. E si yon moun pa fè kòb maten an, sa se ou menm se pa DG Widson. Ou pa gen pyès kritik pou ban mwen paske m te ba ou kote pou w fè kòb. Ok? Ebyen nou pral travay fanatik yo aswè a pou nou gade kòman bagay yo pral kanpe pou nou. E nou espere aswè a nou fè lajan jan ke nou vle l lan fanatik yo. Ok? E m salye chak grenn abòne, m salye chak grenn amatè, chak grenn moun ki apèn abòne avèk platfòm nou an. E aswè a ankò, nan non Granmèt la, m espere ke nou fè plizyè bingo ankò. Ok? Nou pral travay. E la pwofesi Bòlèt Center. La pwofesi Bòlèt Center. Zanmi m, se pi gwo kote pou jwe bòlèt Ozetazini. W ap kontakte 407 432 88 30. Zanmi m, menm si w nan travay, w ap sèlman ekri La Pwofesi Bòlèt Center, depi w itilize Zelle, Cash App, ou mèt fè l konfyans. L ap fè fich ou, e ou te mèt te fè 10 000 dola, La Pwofesi Bòlèt Center ap peye w trè rapid. Ok la pwofesi pa kenbe kòb moun nan menl la pwofesi pa kenbe lajan moun ok wap tande plizyè moun sou rezo a ap pwomote pou la pwofesi se pi gwo kote pou jwe bòlèt kote k peye pi byen an ok sere kòb ou bon kote paske fò w konnen lè wap jwe bòlèt se yon lajan ke w sere sere kòb ou bon kote kote lè w genyen kap baw lajan w ankò la pwofesi bòlèt center. Se pi gwo kote pou jwe bòlèt ou wè m di w sa byen e la pwofesi pa kenbe kòb kliyan depi w genyen la pwofesi voye lajan w ba ou rapid ok fanatik yo nou pral travay nou pral kraze nou pral gade kisa nou ka pran m wè 60 ap mawonnen kò l ap mawonnen kò l li pa vle tonbe sa 60 panse menm sa 60 santi m pa ka konprann 60 se yon boul m wè k ap kache boul la ap kache. E nou frape l plizyè fwa, l pa tonbe. Nou frape l plizyè fwa, l pa tonbe. E yo bay 48 deja, yè swa, e pa yè swa yo te ba nou 48, oubyen avan yè swa, 48 te tonbe. Ebyen, e fanatik yo vin ba nou 69. 69 vin tonbe, yo bay 08 deja. E gen 59 ki poko vle tonbe, 20 poko vle tonbe. Bon, sa y ap tann? Hein? Anben yo te bay yè swa 2 zewo pa 55. E daprè sa m wè la, m wè 2 zewo toujou yon bèl boul pou tiraj e aswè a. Bon m pa konnen. Men fòk nou konnen anndan anndan e Flix Authentique sa, atraksyon an se 88 2 zewo 0 5. Yo bay 0 5, yo bay 88, rete 2 zewo. Konprann sa m di nou an byen. E se sa k fè, aswè a la nou sipoze pozitif pou nou kapab fè yon ti kòb nan bòlèt la. Moun ki pako gen dokiman, se dokiman k ap pale la, ok? E m swete w kontakte m pou dokiman nan plis 1 809 361 65 34, w ap kontakte m pou dokiman an. Ok ou mèt kontaktem pou ka gen dokiman Widson nimewo ap travay la. Dokiman sa lè w genyenn ou pa menm bezwen nan vip. Men depi w peye vip map ba w dokiman gratis. Wap peye yon vip, wap peye vip epi map fè w kado dokiman an epi zanmi m map lage w nan vip a tou pou w fè lajan menm jan tout moun ap fè lajan. Ok ann travay. E kontakte kounye a nan plis 1 809 361 65 34 pou w kapab jwenn boul cho, kraze bank ki pral fè koze. Ok, ann ale! Po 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 bato, lè m di nou liv sa frajil la. Liv sa frajil! Liv sa frajil! Gade, ou wè, dokiman m nan di, pran tan w, Pran tan w silvouplè epi konprann flik sa a. Kisa l di w la? Li di w konsa kèlkeswa jan w ap jwe boul sa yo, kèlkeswa jan w ap jwe boul sa yo, maryaj ki plis itilize, gade, gade, gade. Maryaj ki plis itilize, 05 48 50 48. 1. Dokiman sa twò fò mesye. M pa bezwen pale. M pa bezwen pale. Dokiman twò serye. Kontakte pou w gen dokiman zanmi m. Se yon dokiman sovaj li ye. Kontakte pou w kapab gen. Ou antre nan VIP m ap fè w kado dokiman gratis. Ok. Ann ale. E premye boul kraze bank nou pral teke pou aswè a la. Fanatik mwen yo. 07 70. 07 70. Ok? 07 70. Premye boul kraze bank fanatik mwen yo pou tiraj aswè a. Dezyèm boul kraze bank ki pral fè koze aswè a fanatik mwen yo. Nou pral frape pou mwen. 06 60. Mwen la fè koze, mwen la fè afè pa l, mwen menm m ap moute avèk 06 60 pou nou jwe. Mezanmi, anivèsè Widson nimewo rive, rete 3 jou, 24, 25, 26, 27. Rete 2 jou. Rete 2 jou pou anivèsè DG a. Rete 2 jou. Sa n ap fè guys? E pa m pa ba on moun la. On ane mesye Bondye banm banm souf map ba nou boul cho, m pa wè on moun ekri m di DG men on 200 dola pou anivèsè a. DG men on 300 dola m achte on bèl grenn mayo met sou DG layite kò jou fèt ou bagay eh! Ah monchè pa fè sa. Ok! Twazyèm boul kraze bank fanatik mwen yo. Nou pran 07, nou pran 06, ok, nou pran 06, m wè yo bay 57 dezyèm lo maten an, bon m pap moute avè l, m pap moute a 57, m pap moute a 57, mwen m pap moute avè l, e 56 te tonbe deja, m santi l ka tonbe ankò, e kòm 57 se twazyèm lo l fè, ban m moute avèk 57, twazyèm boul. Ban m moute avèk 57 kòm twazyèm boul ki pral fè koze pou aswè a. Ok? Epi katriyèm boul, vle pa vle, wè pa wè, isi a nou bay 6 boul. Ou vle l, ou vle l, ou pa vle l, al anba. Nou bay 6 boul isi a la a. Lè w nan vip nou ba w 2 boul. Manti m fè moun vip yo. Nou bay 2 boul e ou pa ka pa fè kòb ladan l. Ok? E nou pral jwe pou mwen 57. Nou pral jwe 57 kòm twazyèm boul. E m renmen 54 la anpil. E nou pral fè 54 kòm katriyèm boul. 54. Fanatik yo, 54. E n ap jwe 04. Kòm senkyèm boul, 04. E n ap jwe kòm sizyèm boul, fanatik yo. Nou pral frape byen rapid. E sizyèm boul ke nou ta pran la pou aswè a. 57 fè twazyèm lo. 57 fè twazyèm lo. E twazyèm lo, nou pran 57 ankò. E ann moute a 78. Ann moute a 78, li bèl. Ok, nou fini. Nou moute a 78, nou fini. Epi fanatik mwen yo, nou pral fè loto 3. 207. Nou pral fè 060 oubyen 006. Nou pral fè pou mwen 257. N ap fè e n ap fè yon 904 tou. Epi n ap pral fè maryaj. 07 08 06 07 07 54. Konprann maryaj yo byen. Maryaj n ap fè yo trè pwisan, ok. Ann ale. E si nou gon boul pè k ap tonbe toujou, se toujou 77 ke n ap pote. M pa konnen fanatik yo. Jwe. Gad pou nou wè sa n ap fè. Se la m kanpe avèk videyo boul cho pou tiraj aswè a fanatik yo. J'aime, abòne, pataje. Se DG pa w, fanmi w Widson Numéro TV. La Prophetie Bòlèt Center. Se pi gwo kote pou jwe bòlèt Ozetazini. Pi gwo kote k peye bòlèt. Ou te mèt fè 20, 30, 40 mil dola. La Prophetie ap lage l nan kòlèt ou baw! 407 432 88 30, nimewo La Prophetie Bòlèt Center. Po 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 baton!